pwomèt, mwen te pwomèt nou, eskize, mwen te pwomèt nou, m ap montre nou kòman pou nou voye lajan an Ayiti sou aplikasyon Ria. M ap gade, m wè Ayisyen toujou al fè fil pou yo voye lajan an Ayiti nan biwo Ria. Donk, apre nou gade videyo sa a, n ap sispann pèdi yon jou travay pou n al voye lajan bay moun Ayiti nan Ria. Kote w chita lakay ou oubyen pandan w ap travay, nan travay ou, pandan w nan poz, w ap kapab fè yon transfè pou yon moun ki Ayiti nan mwens ke 5 minit. E premyeman, w ap genyen pou w genyen aplikasyon Ria sou telefòn ou ki se sa. W ap download li sou telefòn ou, epi w ap antre sou li, w ap anrejistre. W ap anrejistre, l ap mande w email ou avèk yon modpas pou w kapab rantre sou li. Nan ka pa m nan mwen menm, mwen rantre sou li paske mwen te gentan anrejistre. Ok, si n ap gade, moun sa yo n ap gade la, pa egzanp, nou wè Jean Luckson, Joanny, e Jean Luckson ankò, Sonia. Moun sa yo, se moun mwen abitye voye lajan pou yo. E, men ou menm nan ka pa w lan, lè w antre sou aplikasyon an, lè w ap anrejistre non yon moun pou kapab voye lajan pou li, w ap vini kote ki di Destinatario. W ap klike sou li konsa. N ap wè tout sa yo se moun mwen voye lajan pou yo. Pa egzanp, n ap wè mwen voye lajan Sendomeng, Ayiti avèk Kolonbi. Ok. Kounye la, sa w ap fè, w ap vini kote ki di añadir nuevo destino, ki se sa, nuevo destinatario, eskize. W ap klike sou li konsa. Si w ap voye lajan bay tèt ou ankò, ok, pa bliye ou kapab voye lajan bay tèt ou. Ou kapab voye lajan sou kont ou. Donk, si w ap voye l sou kont ou, w ap klike la. Men si ou p ap voye l sou kont ou, ou p ap bezwen klike la. Ok, men si w ap voye l sou kont ou, pa bliye kote l di Estoy enviando a mí mismo. W ap voye l bay tèt ou, w ap seleksyone sa. De lekontrè, ou p ap seleksyone l. W ap vini la kote ki di nombre, w ap ekri non, pa egzanp, Paul, siyati, Evens, wi, Paul, siyati, Evens, ok. Peyi, la yo di w país de destino, ki kote w ap voye lajan, nan ki peyi? Ok, w ap vini la, nan flèch sa ki la, w ap klike konsa. Ok, nan flèch sa, w ap jwenn tout peyi yo. W ap jwenn tout peyi kote w kapab voye lajan nan aplikasyon sa, nan tout peyi sa yo w ap gade la. Donk, la w ap chèche Ayiti. Men pou w pa fè twòp kòve, ou kapab vini nan ba de rechèch lan, ou ekri Ayiti. Epi, l ap monte. W ap vini la, w ap seleksyone Ayiti. Nòmalman. Ok. Kounye la, ou di, bon, lajan sa a, m ap voye l bay yon moun Jakmèl. Ann gade. W ap ekri Jakmèl. Ok, Jakmèl, Sidès. Ou seleksyone l. Ok. Kounye la, w ap vini la, ou di guardar. Mwen sere l. Ok. Nou wè, mwen sere non sa a. Si nou wè l la, mwen deja sere l. Imedyatman m sere l, kisa l di la? Li ban m non mwen te mete an, siyati an, peyi an, epi pwovens lan, epi li di m enviar el dinero. Otomatikman, li di m enviar el dinero. Men si m pa vle tou voye l la tou, m ka al chèche l kounye la, nan pami non sa yo kounye la, m ap jwenn li. Ann chèche avè m. Paul Evens, men la. Ok, men la li anrejistre avèk drapo Ayiti. Kounye la, si m ap voye lajan kounye la, bay Paul Evens ki Ayiti, donk m ap klike sou Paul Evens konsa. Epi, l ap ban mwen opsyon sa ki di Enviar dinero. M ap seleksyone sou li konsa. Lè m seleksyone sou li konsa, pa egzanp, mwen di, bon, moun sa a, m ap voye pou li, gade byen, m ap voye pou li 100 000 peso chilyen, 150 000 peso chilyen, pa egzanp. Ok. Mwen di m ap voye 150 000 peso chilyen pou li. Donk la yo di m l ap resevwa 22 550 goud ayisyen. 22 550 goud ayisyen. E tou, konsa tou, si m ap voye l ba li an dola, m ap klike la sou ti flèch sa, si m bezwen pou kòb la rive an dola, m ap klike la, konsa, m ap seleksyone kote ki di Haiti US. Haiti US lan, USD an, ki se dola. Kounye la, bagay lan chanje nan men m, li fè m konnen si m voye 150 000 peso, ebyen moun sa li menm, l ap resevwa 172 dola ameriken. La, sa depan de ou menm, si ou vle pou moun nan resevwa dola, ebyen, w ap klike la, w ap seleksyone dola. Si ou bezwen pou l resevwa goud, w ap klike la, w ap seleksyone goud. Nan ka sa a, kòm mwen se ayisyen, ban mwen seleksyone goud, ki se sa la, goud. Ok? Li retounen balanse ankò, li di moun nan l ap resevwa 22 550 goud. Kounye la, kesyon yo poze m, kesyon yo poze m la, ki kesyon li ye? Ann gade la, yo di m, entrega al banco. Èske se nan bank moun sa pral pran lajan an? Donk, la, sa depan de ou menm, w ap klike sou ti flèch lan la, w ap seleksyone. Pa egzanp, e ou genyen MonCash, gade byen, gade byen, ou genyen la MonCash, ki vle di ou kapab voye lajan pou moun nan pa MonCash. Ou kapab voye, ou kapab depoze lajan an sou kont bank moun nan. Oubyen tou, ou kapab voye l pou l al pran l nan Unitransfer. Ok, si se nan Unitransfer kounye la, w ap seleksyone sa anlè a, ki se, ok. La ou di, moun nan pral pran l an likid. Ok, se sa. Kounye la, e ou menm kòman w ap peye kòb sa a? Kòman w ap peye l e nan, e èske w ap peye l sou kont bank ou, oubyen w ap peye l nan Sencillito? Ou kapab peye l la an liy, ok, oubyen desde mi cuenta bancaria. Èske w wè l? Desde mi cuenta bancaria. Si m klike la, yo di m pou 150 000 pesos sa m ap voye an Ayiti, m ap peye kòm komisyon 3782 pesos. Sa se sa w ap peye kòm komisyon. Pagar, kote l di pagar en persona, si w klike la, apre sa, ou klike, ou voye l ale, donk w ap genyen otomatikman, e platfòm nan, l ap ba ou yon nimewo, w ap nik rive nan Ria, pa egzanp, si w ale an pèsòn, ou nik rive ou montre nimewo an sèlman, ou tou pase, yo tou peye l pou ou. Yo di w, men konbyen w ap peye. Men nan ka sa a, sa ki enpòtan, se peye lajan sa a desde mi cuenta bancaria. Si w seleksyone, pa egzanp, si w seleksyone desde mi cuenta bancaria, ok, la, li di w kontinye, gade byen, la li di m kontinye, ok, li di m kontinye, donk, la si m kontinye, gade sa k pral pase, si m kontinye, mwen di confirmar, epi la li pral voye m pou m al peye nan sou kont bank mwen. Donk, nan ka sa a, Mwen p ap peye, mwen p ap konfime, youn nan rezon ki fè mwen p ap kontinye pou m al voye l sou kont bank mwen. Men si m ta klike sou confirmar, pa egzanp, fondo, la l ap voye m dirèkteman pou m kapab ale sou kont bank mwen. Li di w, poukisa w ap transfere lajan la? Ok, li mande w ki motif. W ap toujou pran sa ki se asistencia familiar, ki vle di, nou konnen peyi ki yon ti jan devlope, yo toujou mande lè w ap voye yon lajan, poukisa w ap voye l. Pa egzanp, mwen di asistan familial. Ok, la w ap toujou seleksyone pati sa. Donk, nan ka pa m nan, nan ka sa a, mwen p ap kontinye paske mwen p ap voye lajan an ale. Donk, m ap retounen, m ap fè back. Donk, se youn nan fason m te kapab montre w kòman ou kapab voye lajan bay yon moun an Ayiti. Kounye la, m ap fè yon back, m pral montre w egzakteman kòman ou kapab voye lajan Sendomeng. Ann ale kounye a, n ap retounen. M ap seleksyone pa egzanp, yon sè mwen. E nan ka sa a, m ap voye lajan tout bon. Ann gade avè m. E non an se Sonia. Ki se non sa. M ap voye lajan ba li Sendomeng. M ap seleksyone Sonia. Ok. Nan ka sa li menm, m ap voye ba li, la, m ap voye m ap voye ba li 10 000 pesos dominiken. M ap vin la menm, la, m ap efase sa, m ap ekri 10 000 pesos dominiken. Ok, mwen ekri 10 000 pesos. Ebyen, anlè a li di m, m ap genyen bezwen 137 920 pesos chilyen pou m kapab voye 10 000 pesos dominiken. La m ap di l wi. Yo mande m kote moun nan pral pran l, mwen di wi, li pral pran l an likid. Paga desde mi cuenta, m ap di wi. Wi, m ap peye l nan kont mwen. M ap klike sou kontinye. Ok. Imedyatman, yo mande m èske se nan Caribe Express oubyen Banco de Reserva oubyen Banco Múltiple BHD Sendomeng. Donk, nan ka sa a, m ap voye kòb sa a, se pou moun nan al pran l nan Caribe Express. Poukisa m ap voye l nan Caribe Express? Paske fanmi m rete nan fwontyè lan, donk fanmi m resevwa kòb an peso dominiken paske mwen se moun Ansapit, fanmi m yo rete nan fwontyè. Donk, li pi bon pou yo lè yo resevwa lajan an peso dominiken. M ap klike sou Caribe Express. Ok. Lè m klike sou Caribe Express, m ap fè yon ti tann. La li di m konfime. M ap klike sou wi, mwen konfime. La menm sa m te montre nou talè a, li mande m pou ki rezon m ap voye lajan, mwen di asistencia familiar. Ok. Kounye la, m ap klike sou continuar, ki se sa. La m ap fè yon ti tann. La yo di yo ap pwoteje enfòmasyon. Ok, se sa k fè l pran ti tan sa, pandan ke yo ap pwoteje enfòmasyon. Se sa yo di la. Ok. Kounye la, li ban mwen egzakteman, yo mande m nan ki bank ke mwen vle peye. Donk, nan ka sa a, m ap peye nan Banco Estado. M ap vini, m ap klike sou Banco Estado. La, m ap mete rout mwen. Ok, la mwen mete rout mwen. Kounye la, m ap mete kòd entènèt mwen. Modpas entènèt la ki se. Ok? La mwen mete modpas entènèt mwen. Nan ka pa w lan, e ou kapab vini la, ou klike sou sa pou kapab wè èske ou byen mete l. Men mwen menm ki deja konnen mwen byen mete pa m nan, ebyen, m ap klike sou kontinye. Ok. Finalman, yo di mwen, e m ap peye, si nou gade la, total lan vini 142 000 pesos, paske m ap peye, e m ap peye pou transfè a. Donk, nan ka sa a, mwen gen 2 kont la, yo mande m sou ki kont m ap pran kòb la pou m voye l. Donk, m ap seleksyone kenpòt, pa egzanp, mwen seleksyone sa anlè a, Cuenta RUT. Epi, m ap klike la, kote ki di Continuar. Ok. Kounye la, yo di mwen pou m al otorize, pou m al otorize montan an sou BancoEstado. Gade byen wi, pou m al otorize montan an sou BancoEstado. Ok. Kounye la, m ap vini, m ap sòti sou aplikasyon Ria. M ap vini, m pral sou BancoEstado. Ok. Lè m antre sou pati sa ki di autoriza tu operaciones, pou m otorize operasyon an, lè m klike sou li, vwala, mwen jwenn, yo di pou m peye 142 058 pesos. M ap klike la, kounye la, mwen menm, m ap mete modpas mwen. Ok. La mwen mete modpas lan, epi mwen klike sou otorize. La yo di m casi listo. Ok. Kounye la, mwen deja peye kòb sa, mwen deja voye kòb lan. Kounye la, si m retounen sou Ria, m ap wè, yo di m, pago exitoso Ria, ok, ya. Poukisa sa? Ah, ok, m pa va, ok. Yo di m, Ria Money Transfer, donk, kòb lan deja ale. Kounye la, apre m sòti nan Ria, yo di m pago exitoso, Ria Money Transfer, kòb lan deja ale la. Bon, kounye la, yo di m konbyen kòb mwen voye, yo di m sot peye 142 358 pesos. E komisyon an, se 300 pesos, sa se pou komisyon kat lan. Ok, yo touche yon komisyon, paske pou bank lan tou, yo touche 300 pesos. Kounye la, n al gade kòman m pral fè kounye la pou m voye, kòd transfè a bay moun nan. M ap fèmen la, m ap vini, m ap klike kote ki di save la. Epi apre sa, li pral ban m kote pou m compartir. Ok. Imedyatman, mwen klike la, wè, kounye la, li di m compartir datos del envío. Mwen klike la, kounye la, mwen kapab klike sou WhatsApp, pa egzanp. Mwen klike sou WhatsApp, mwen voye comprobante a. Si m al gade kounye la sou WhatsApp lan, e comprobante mwen voye a, men la, sa se comprobante a. Yo di, e sa se comprobante a, yo di, hola, w ap wè moun nan li resevwa mesaj. Sa ki di, hola Sonia, te he enviado 10.000 pesos dominicanos. La nou kapab wè l. Epi, sa se nimewo transfè a. Lè l rive, w ap wè, transferencia, sa se nimewo a. Pou moun nan kapab prezante avèk nimewo sa a pou l retire lajan. Donk, trè fasil, se konsa nou kapab voye lajan bay fanmi nou, swa Sendomeng ou Ayiti. Kenpòt peyi kote moun nan viv lan, nou kapab voye lajan ba li nan sèlman aplikasyon sa a ki se aplikasyon Ria. Donk, m panse nou wè l. Nou wè kòman l fèt byen fasil. E pa dekouraje e gade videyo sa, ou menm ki jwenn videyo sa pou la premyè fwa, ebyen, pataje l avèk fanmi, zanmi, e abòne, e kite yon like pou mwen, paske se la sèl fason ke nou kapab ede m avanse. Donk, toutotan nou jwenn. e nou jwenn moun ede nou nan sans sa a, ou abòne e ou pataje, donk ou ankouraje nou pou nou kapab fè plis videyo pou ou. Non m se Evens Paul, n ap wè ankò nan yon lòt videyo.